Chers amis internautes, bonsoir, bonjour, sa pral depann nan lè w ap gade videyo sa. E nou kontan antre lakay ou e pou ke nou kapab montre ou grand aktivite MPAD nan komin Sen Lwi di Nò ap òganize. Jodi a se 10 avril 2025 e se grande ouverture ATM ki se Alo Ti Machann MPAD nan Sen Lwi di Nò e nou gen posiblite pou nou reyini anviwon yon trantèn moun ki pral benefisye prè Alo Ti Machann nan. Moun sa yo pral benefisye prè Alo Ti Machann nan, se grande ouverture la. Donk n ap montre w diferan moun ki prezan e nou pral gen posiblite pou nou tande temwanyaj oubyen konpreyansyon youn nan moun sa yo ki pral benefisye prè a, ki pral fè ti pale avèk nou, ki pral di nou sa l konprann de prè sa ke li pral benefisye a, ki enpòtans prè sa genyen pou li. Donk nou gen avèk nou yon bèl madam, e se li menm ki pral fè ti pale avèk nou, pou li kapab di nou ki enpòtans, ki valè aktivite MPAD genyen nan lavi l, yon fason espesyal Alo Ti Machann MPAD la. Bonjou, bonswa, kòman ou ye? Bonswa, mwen byen gras a Dye. E pou ou menm? Kòman ou rele? Oplan Odlan. Oplan Odlan, ou twouve w nan komin Sen Lwi di Nò? Wi. Ok. Donk, kisa ki esplike prezans ou la? Èske se prè Alo Ti Machann MPAD la? Wi. Èske w se manm MPAD? Wi. Toutafè. Donk, nou kontan nou pral fè ti pale avèk ou. E jodi a se 10 avril, ou pral benefisye prè Alo Ti Machann nan. Ki valè sa gen pou ou? Ki enpòtans prè sa genyen nan lavi w? Bon, se pa sèlman prè a m ap di ki gen valè an premye lye. Premye bagay m ap di, m ap di mèsi a tout moun ki te mete tèt yo ansanm pou te fonde asosyasyon sa. Paske asosyasyon an fè m byen. Se pa pandan jodi a m pral pran lajan, m pral di se kòb la k ap fè m byen. M ka di depi m rantre nan asosyasyon an, m chanje konplètman, paske se yon asosyasyon ki fè m byen. M jwenn anpil bagay ladan l ki pote m byen. Bon, pou prè a m ap benefisye jodi a, m ka di nou l ap fè m byen paske m ka di nou m pa t nan komès, m pa t nan anyen, men se pi gwo bagay asosyasyon an ap fè pou mwen la, kote m pral resevwa prè sa pou m fè ti komès, paske gen pafwa m pa t ka foure men nan pòch mwen, men m pral foure men nan pòch mwen, m ka di mèsi a tout moun ki te dakò fè ti kozri sa pou te ka fè m jwenn prè sa pou m ka degaje mwen anvè pitit mwen, fanmi mwen e tèt pa m tou. E se sa k fè m ap ankouraje tout moun ki potko nan MPAD, yo ka chèche konnen MPAD pi byen, paske se yon bon asosyasyon li ye. E paske depi m rantre nan MPAD, m jwenn bon bagay, li toujou fè m byen. E prè sa ankò, li fè yon lòt pi gran bagay pou mwen ankò. Pa gen bòs, peyi a di, pa gen komès, men kounye a la, lè m ap gade, m santi kè m kontan paske MPAD pral mete m nan komès. Se sa k fè m pase la pou m remèsye tout moun ki te met tèt yo ansanm pou te fè m jwi, benefisye e bèl moman sa aprè midi a kote m pral manyen lajan sa. Monchè, m kòmanse santi m kontan. E depi fanm pa gen lajan nan men, di figi mare. M santi monchè, di figi mare, se sa k fè. M vin remèsye tout moun e tout manm MPAD k ap fè m benefisye bagay sa. An premye lye, moun lòt bò ki te met tèt ansanm, e mèt Dodo, mèt Wisny, madam Magda, madmwazèl Naë, tout manm lan antyèman. Mwen felisite nou e m ap di nou mèsi paske nou pral fè m gran fanm. Nou pral fè m gwo fanm, nou pral fè m ap mache, m pral souke kò m nan lari a, paske m gen lajan nan men m, dakò? Mèsi. MPAD se yon bon pwojè l ye. Tout moun ki wè l e ki gade l, ki konnen l, mwen menm m ladan l lontan. Depi m rantre ladan l, m pa janm jwenn yon bagay ki fè m fache ladan l. M toujou santi m byen. E depi yon jou m pa ka vin nan MPAD, m santi m pa byen. Sèlman si m ta gen yon bagay ki deranje m, ki fè m pa ka vini, m fè konnen m santi m pa byen, paske nan MPAD kè m kontan. Lavi m chanje, bon kounye a m gen lajan, m pral fè komès. Antouka, mèsi pou tout moun k ap tande m la. E se yon bon bagay m pote ban nou tout moun ki poko rantre, vin nan MPAD, paske MPAD pral chanje lavi nou. Li pral chanje lavi nou paske lavi m kòmanse chanje. Si n ap gade m, n ap wè lavi m chanje. Figi m kòmanse. Ok, madam Rose lan, ou sot ban nou enpòtans avèk valè MPAD gen nan lavi w, yon fason espesyal alò ti machann nan. E ki mesaj w ap voye bay kominote entènasyonal la, tout moun ki aletranje, e anvè MPAD, kisa w ap mande yo? Èske ou ta mande yo sipò pa yo pou yo voye bay MPAD? E kòman ou ta vle fè ti pale avèk yo? Moun ki envesti deja avèk moun ki poko envesti nan MPAD, sitou ki aletranje. Bon, sa m ap di moun ki te envesti ak tout moun ki poko envesti, m ap mande yo silvouplè pou yo toujou kontinye sou sa pou nou, paske ou wè nou trantèn ki la, gwoup la anpil. Nou anpil, anpil, anpil. Sa vle di san timoun k ap soufri la, se nou menm yo pran toujou paske pa gen ase. Men sa m ap mande nou, nou menm ki isi, n ap ankouraje vini, epi nou menm tou pou nou ankouraje, silvouplè, pou nou sipòte nou plis, epi pou nou ka fè sa mache pi byen, paske l ap enpòtan pou nou. Paske gen anpil moun la, nou konnen pral gen ti bagay, paske ou konnen tout fanm yo ta dwe patisipe, men akoz de mwayen an, li pa osi twò gran, se sa k fè m ap mande lòt moun ki potko yo, pou nou toujou, paske se yon bagay ki bon, n ap toujou mande pou Bondye mete nan men nou, epi pou nou ede nou jere sitiyasyon peyi a, paske nou pa bon nan peyi a menm menm, nou pa bon. Ou konn tande pa bon? Bon mwen franchman si se MPAD, si MPAD pa t gentan fonde, m pa konn kòman nou t ap wè m la, paske se MPAD ki mete souri sou lèv mwen ankò, m te gentan pati, paske peyi a pa bon ditou. M ap mande nou ankouraje plis moun mwen yo. Toujou ankouraje pou nou ede nou e n ap remèsye nou tou, n ap mande nou fòs ak kouraj, m ap mande Bondye fòs ak kouraj li ban nou pou nou travay, pou nou ka sipòte nou nan fason ke nou kapab. M ap toujou mande sa paske gen moun ki poko satisfè ditou e yo ap anvi tou pou yo satisfè. Paske ou konnen nan bay asosyasyon lajan, si enpe moun ap patisipe, yon pòsyon pa patisipe, se gwoup kraze li ye. Men n ap bat pou nou jere moun yo nan jan nou ka jere, men se èd nou silvouplè m ap mande nou sa. Pou ti machann ap soufri, ap goumen. Nou wè fòs yo nan souri. Avèk lanmou natif natal, yo bati avni ki pi fò pase wòch pyeton. En sipòte yo kounye a ansanm anba solèy toutan. Ti machann ap soufri, ap goumen. Nou wè fòs yo nan souri. Avèk lanmou natif natal, yo bati avni ki pi.